Hi guys, bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou m moutre w kòman m pral pou retire kòb sou aplikasyon yo. Byen fasil, si w fèk tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, nou pral antre nan videyo a. Ann ale. W ap chèche kote aplikasyon an ye pou w ka ouvri l. W ap chèche aplikasyon an, w ap klike sou li. Ouvri l, m ap pran egzanp avèk aplikasyon Cashi a, m gentan touche sou li deja. W ap klike sou PayPal, lè w rive la, yo di w se 4999 fran w ap bezwen pou ka gen 50 santim. M ap klike sou li, apre sa la, y ap pral mande w pou al skane vizaj ou, pou verifye vizaj ou, w ap sèlman skane l 2 fwa, m ap ba l otorizasyon sou telefòn nan, kamera. Epi la, ou pral skane vizaj ou 2 fwa, w ap avanse vizaj ou nan devan telefòn nan. Ou skane l 2 fwa, apre sa, ou gentan verifye l. Apre sa, lè w klike sou li ankò, y ap mande w pou al verifye kont Gmail ou. Y ap voye yon kòd nan kont Gmail la ba ou pou al verifye l, pou wè si se mèt telefòn nan k ap touche a. Se sa yo di m la, m pral verifye li. M pral moutre nou. Sa se lè m di nou kont Gmail la, kont Gmail nou te enskri sou aplikasyon an. M klike sou li la, m pral moutre sa se kont Gmail nou te enskri sou aplikasyon an. Epi w ap tounen, ou ale nan kont Gmail la pou al verifye si yo voye link la ba ou. Nan kont Gmail la, la anlè a, li parèt anlè a. M klike sou li. Aplikasyon voye link la ban mwen. La m ap klike sou link la, ekri ti ble a, m klike sou li. Epi y ap tou voye m ale sou yon sit. La yo di m li verifye, yo fè m konnen li verifye, m ap klike sou back, m tounen sou aplikasyon an, kounye a m pral touche. M klike sou account an, la pou yo ka tou konekte l ak PayPal. La kont PayPal la rive, m ap mete kont Gmail mwen. Yo di m antre kont Gmail la, oubyen nimewo telefòn. M chwazi antre kont Gmail la. Lè w fin antre kont Gmail la, voye l ale. Apre sa, l ap mande w modpas, w ap antre modpas la. Modpas PayPal ou a. M ap rantre pa m nan. M antre l, m voye l ale. Kounye a, l ap konekte avèk li. Men li konekte. Lè w parèt anba la, w ap gade yo di m konsa, pèyman an kou, l ale, kòb la rive demen si Dye vle, m ap fè yon lòt videyo pou m ka moutre nou ke kòb la rive. Se byen fasil pou touche sou app sa. Si se premye fwa w gen chans tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante, epi n ap kwaze nan yon lòt videyo.